Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs. E kòm nou ka konstate l, se Tom Toubè Info ki antre lakay ou, jis ki pote yon enfòmasyon pou ou. Alò nou kapab wè de nos jours kòman peyi nou brale atravè de asasina sa ke mesye le prezidan Jovenel Moïse arive asasine lakay li. E n ap gade kòman peyi a tounen. E bon, pa rapò nou konnen kòman politik Ayiti ye, se vrèman tèt chaje, vrèman egzajere. Ebyen, aprè tout envestigasyon ki fèt, aprè tout rezilta ki kòmanse tonbe, e pèp ayisyen an li menm, li pa wè gen fason pou ke li viv nan pwòp tèritwa pa l oubyen nan pwòp peyi l. Yo oblije al refijye yo devan kèlke anbasad, pli presizeman anbasad ameriken, jis pou ke y a kòman peyi nou an ye, kòman lòt nasyon ap gade nou, e kòman nasyon nou an livre nou bay yon lòt nasyon vin asasine nou lakay nou. Yon prezidan ki m te kapab di ki gen tout sekirite l. Men nou menm ki pa gen okenn sekirite, kòman vi nou ye nan peyi sa? Se vrèman kritik, se vrèman egzajere e se vrèman konplike. Medam, medmwazèl e mesye, mwen pral kite nou gade videyo sa a kote yon sitwayen ayisyen ap eksprime santiman l e li ta renmen kite peyi sa pou kèk bagay ki pral vini nan jou aveni yo, jis pou ke li menm pa ta yon viktim pami moun sa yo. Jan ke nou wè bagay yo prale a, ka gen anpil dega k ap fèt nan peyi a, ka gen anpil bagay k ap fèt jis ki pa bon. Men, li menm li oblije avan sa yo rive pou ke li te kapab refijye l oubyen kite tèritwa pa nou an ki se Ayiti. Ebyen, si tout fwa ke nou nan pwòp tèritwa nou, nan pwòp peyi nou, nou lakay nou, nou pa byen, alò, m pa kont konfrè a, m pa kont konpatriyòt la ki dakò kite pwòp tèritwa l pou l al refijye l yon lòt kote. Byen petèt, li pa pral resevwa yon bon tretman pa rapò jan lakay ye. Men, antouka, oblije asepte kanmenm paske se lavi e antouka, m ap kite nou avèk videyo a, m panse ke nou pral tande konpatriyòt la e avèk anpil tristès ke mwen menm m ap gade l, e byen petèt ke mwen menm mwen pa Ayiti tou, konpatriyòt la k ap eksprime santiman l. Wi, l renmen Ayiti, men li p ap ka rete. Li pa ta renmen rete paske jan kondisyon yo ye a, yo pa bon pou nou les Haïtiens. Antouka. Epi peyi Etazini ap chache bay Ayiti ranfò pou yo wè si yo ka pran kèk moun pou ale al viv Etazini paske yo tande peyi a pral gen gè ladann. Yo vle sove kèk Ayisyen pou ale Etazini pou al viv. Depi a kilè w la? Depi a 10 è m la. Men w espere ke w ap jwenn yon viza oubyen yon azil? Bon, pasyans pa lanmò. Depi m nan liy nan, depi y ap bay li, fò m jwenn. Nou wè gen anpil moun men ou pa nan liy non. Wi, sa e moun ki la depi yè, yo chita. Detanzantan, depi yo wè yon mouvman, yo toujou leve, men anpil moun. Bon, okontrè, gon granmoun la, li fè opresyon, opresyon sot pran l la, devan m la. Ou konprann, depi Ayisyen tande viza, yo. Depi yo tande peyi blan yo toujou an sispens pou yo jwenn sa y ap bay la. Si pa malè w ta jwenn viza, w ap pati pou konbyen tan? Bon, nòmalman mwen menm, peyi m se fyète m, m prale, m pral vizite, m pral wè kòman bagay yo ye Etazini pou m tounen, pou m vin jwenn travay Ayiti, detanzantan mwen menm pou m ale, m fè ti va e vyen Etazini. Alò se pwoblèm peyi an ki fè w anvi kite peyi a? Wi. Se akoz de konjonkti peyi an ki fè, pou moman sa yo la, m anvi kite l pou gagòt peyi an pa pran m Ayiti. Men se pa kite m ap kite l nèt. Kisa ki pi deranje w nan peyi a? Sa k deranje m nan se jan prezidan m nan mouri. Alò se pa fè l pa fè m mal, se nan sikonstans li mouri an paske se Ayisyen parèy mwen l ye. Se dèske ou kite lòt moun vini, ou konprann, yo asasine l jan yo asasine l lan ki fè m mal. Alò mwen menm m pè pou bagay dechoukay, pou lòt bagay peyi an, pou lagè pa pran m Ayiti. Se sa ki pèmèt mwen vin isi a la pou m jwenn yon viza pou m wè si m ale al fè 2, 3 jou Etazini. Sa vle di ou pa pwoteje nan peyi an? Wi, m pa pwoteje. Si yon prezidan de la repiblik pa pwoteje m, m pa ka di w, m pa ka di w. Pou mwen menm ki yon senp sivil, kòman m pral di m ap pwoteje? Paske prezidan yo antre lakay li, yo asasine l. M pa byen di w pou mwen menm ki yon senp sivil, ki pa menm gen zam, m pa gen sekirite, m pa gen yon manchèt lakay mwen, m pa byen di w. Ou santi vi w menase? Wi, vi, se pa sèl vi m, vi anpil Ayisyen menase nan peyi Dayiti an swa.